Senyè, mèsi pou pawòl ou ki se espri e vi nan lavi nou. E maten an nou priye ke pawòl ou maten an li restore nanm nou, li reveye nanm nou, li fòtifye nanm nou. E nou priye avèk aksyon de gras dans le nom de Jésus. Jean chapitre 10. Sa m ap di nou la, se vre wi. Moun ki pa pase nan pòt la pou antre nan pak mouton an, men ki eskalade nan touraj la pou antre nan pak la yon lòt kote, moun sa a se yon vòlè, yon piyaj. Men moun ki pase nan pòt la, se gadò mouton li yo li ye. Moun k ap veye pòt la louvri pou li, tout mouton yo rekonèt vwa li. Li rele tout mouton l yo, li ba yo chak non yo. Li mennen yo deyò. Lè li fin fè yo tout sòti, li mache devan yo, tout mouton yo swiv li paske yo konnen vwa li. Men yo p ap swiv yon moun yo pa konnen. Okontrè, y ap kouri byen lwen pou li paske yo pa rekonèt vwa li. Jezi di yo parabòl sa a, men yo pa t konprann sa l te vle di yo. Jezi di yo ankò, Sa m ap di nou la a, se vre wi, mwen se pòt pak mouton yo. Tout moun ki te vin avan m yo, se yon bann vòlò ak piyaj yo te ye. Men mouton yo pa t koute yo. Se mwen menm ki pòt la. Moun ki pase nan mwen pou antre la, l a sove, l a antre, l a sòti, l a jwenn manje pou l manje. Lè vòlò a vini, se vòlò li vin vòlò, se touye li vin touye, se detwi li vin detwi, se sa ase li vin fè. Mwen menm, mwen vin pou moun ka gen lavi, epi pou yo genyen l an kantite. Se mwen menm ki bon gadò mouton yo. Bon gadò a ap bay lavi l pou mouton yo. Yon moun k ap fè yon djòb, se pa yon gadò li ye. Mouton yo pa pou li. Lè l wè bèt nan bwa ap vini, li kouri kite mouton yo. Li met deyò. Lè konsa, bèt nan bwa pran mouton yo pote ale, li gaye yo. Nonm lan met deyò paske se yon djòb l ap fè ki mele l ak mouton yo. Mwen menm, mwen se gadò mouton yo, Papa konnen m, mwen konn Papa. Konsa tou, mwen konn mouton m yo, yo menm tou yo konnen mwen. Mwen gen anpil lòt mouton ki pa nan pak la sa a. Mwen gen pou m mennen yo tou. Y a tande vwa mwen, lè sa a, va gen yon sèl bann mouton ak yon sèl gadò. Papa reponn menm. Paske m ap bay lavi m pou m ka resevwa l ankò. Pèsonn pa ka wete lavi m. Se mwen menm ki bay li paske mwen vle, mwen gen pouvwa pou m bay li. Mwen gen pou m resevwa l ankò. Se sa menm Papa te ban m lòd fè. Te vin gen yon lòt kont nan mitan Jwif yo sou pawòl sa a. Anpil Jwif t ap di, Li gen yon move lespri sou li, li fou. Sa n bezwen pèdi tan n ap koute yon nonm konsa fè? Gen lòt ki t ap di, Yon moun ki gen move lespri sou li pa te pale konsa. Èske move lespri kapab louvri je avèg? Se te nan mitan sezon fredi, yo t ap fete fèt dedikas la nan lavil Jerizalèm. Jezi t ap ale vini anba galeri Salomon an nan tanp lan. Jwif yo sanble bò kote l, yo di l konsa, Kilè w a rete nou nan doutans sa a? Si w se Kris la, di nou sa kare kare. Jezi reponn yo, Mwen deja di nou sa, nou pa vle kwè mwen. Bagay m ap fè yo, se avèk otorite Papa m m ap fè yo. Yo pale pou mwen. Men nou pa kwè paske nou pa fè pati mouton m. Mouton m yo koute vwa m. Mwen konnen yo epi yo swiv mwen. Mwen ba yo lavi ki p ap janm fini an. Yo p ap janm peri, pèsonn p ap janm ka rache yo nan men mwen. Se Papa m ban mwen an pi gran pase tout. Pèsonn pa ka rache anyen ki nan men Papa. Mwen menm ak Papa m, nou fè yon sèl. Jwif yo ranmase wòch pou kalonnen li. Lè Jezi di yo, Avèk pouvwa Papa mwen fè anpil bon bagay nan mitan nou. Manyen di m pou kilès ladan yo nou vle touye m ak kout wòch la? Jwif yo reponn li, Se pa pou okenn bon bagay nou vle touye ou ak kout wòch, men, se paske w ap pale mal sou Bondye. Se moun ou ye, epi w ap chache pase pou Bondye. Jezi reponn yo, Dapre sa ki ekri nan lalwa nou an, Bondye te di, 'Se bondye nou ye.' Nou konnen sa liv la di. Li di l nèt, tout moun ki resevwa pawòl Bondye, se bondye yo ye. Mwen menm menm, se Bondye ki te mete m apa pou li. Se li ki voye m sou latè. Ki jan nou ka di m ap pale Bondye mal lè m di se Pitit Bondye mwen ye? Si m ap fè travay Papa m ban m fè a, nou pa bezwen kwè mwen. Men si mwen fè l, menm si nou pa ta vle kwè nan mwen, omwens kwè nan travay m ap fè a. Konsa, nou ta konnen Papa a nan mwen, mwen nan Papa. Yo t ap chache ankò pou yo te arete l. Men li chape anba men yo. Jezi tounen ankò lòt bò larivyè Jouden kote Jan te konn batize a. Li rete la. Anpil moun te vin jwenn li, yo t ap di, Jan pa t fè okenn mirak, men tout sa li te di nou sou nonm sa a, se te vre wi. Anpil moun la te kwè nan Jezi. Pawòl Bondye vivan. Senyè, mèsi pou ta parole qui est esprit et vie ankò. Senyè, nou priye avèk aksyon de gras maten an pou pawòl ou k ap degaje yon sous alenteryè de nou, yon fòs, yon detèminasyon, yon limyè k ap briye nan lavi nou, e pou ke le non de Jezi Kris kapab kontinye glorifye. E nou priye avèk aksyon de gras dan le non de Jezi. Amèn.